Bondye beni w. Amen. Ouvri chandesperans nou avèk mwen. Yon bèl kantik nou jwenn nan 2 fransè chandesperans. Gran Dye nou te benisson, nou selebrons tes louwanj. Etènèl, nou t'egzalton de konsè avèk lèzanj. Et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Et prosternés devant toi, nous t'adorons, ô grand roi. Les saints et les bienheureux, les trônes, les trônes et les puissances. Avèk nou, Pastè Fab, nan priyè denvokasyon. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Ala ou gran Seigneur. Ala ou gran Seigneur. Ala ou gran Seigneur. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Amen. Gloire à Dieu. Dispoze nou, nou pral priye ansanm. Oui, mon âme bénit l'Éternel. Et que tout ce qui est en moi bénisse son nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et qui guérit toutes tes maladies. Se lèzdepè an Jezi Kris, Papa nou ki lan syèl la. Lan minit sa a, nou apwoche devan twòn de la gras ou pou nou di ou mèsi, chè Seyè Dye, pou sa ou ye e pou sa w ap kontinye ye, Dye damou. Mèsi enfiniman, chè Seyè Dye. Yon mèsi, chè Seyè Dye, nou gen kòmansman, men l pa gen fen. Paske menm aprè lamò, nou pral kontinye glorifye non w, Dye damou. Nou di w mèsi, chè Seyè Dye. Nou mande w lan minit sa, Pè Sen, ou va dezabiye nou konplètman de la chè e di san, ou va ranpli nou pa pwisans le Sentespri w, Dye damou. Paske nou rekonèt nou se yon pechè, yon pechè, adorasyon nou yo p ap kapab rive devan twòn ou. O, alelouya, louwanj nou yo p ap kapab rive devan twòn ou. Men piske nou konnen w se yon Bondye mizerikòdye, ou se yon Bondye ki konpatisan, ou se Bondye ki lant a la kolè, ou se Bondye ki rich an bonte e an fidelite. Wi, lan minit sa, Dye damou, piske w geri tout peche nou yo, nou mande w, Pè Sen, ou va ranpli sal la, ou va ranpli asanble a, e tout louwanj, tout adorasyon, yo va rive devan twòn de la gras divin ou, Seyè. Wi, lan minit sa, Dye damou, nou leve lemond antye devan w, paske w di dan le Sòm 24, le vèsè premye, À l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme, et le monde et ceux qui l'habitent. Wi, chè Seyè Dye, tout apatyen a ou menm e ou menm sèl, chè Seyè Dye. Nou leve peyi Dayiti lan men w, o alelouya. Nou leve lidè yo, otorite yo lan men w, chè Seyè Dye. Nou leve peyi Etazini lan men w, chè Seyè Dye. O, nou leve otorite yo, lidè yo lan men w. Nou mande w transfòme kè yo, chè Seyè Dye, paske se ou menm sèl ki kapab fè l, paske w se Bondye detènite an etènite. Tu es Dieu. Wi, chè Seyè Dye, nou leve peyi Izrayèl lan men w, nou leve peyi Palestin lan men w, nou mande w, Pè Sen, kouvri lemond, chè Seyè Dye. Chak otorite pran kè yo, Bondye, pran kè nasyon yo, chè Seyè Dye, afin ke yo menm yo va ini yo ansanm, Pè de glwa. O, alelouya, lan minit sa, Pè de glwa, nou di w mèsi, chè Seyè Dye. Nou leve legliz devan w, Dye damou. Nou leve legliz lokal la devan w, Seyè Dye. Nou leve legliz inivèsèl la nan men w, chè Seyè Dye. Nou leve chak lidè, chak otorite espirityèl, chè Seyè Dye. Nou leve apot yo devan w. Nou leve pwofèt yo devan w. Nou leve evanjelis yo devan w. Nou leve pastè, doktè yo nan men w, chè Seyè Dye. Nou mande w fòtifye yo dan lafwa yo an Jezi Kris, paske se ou menm ki Bondye. O alelouya, nou leve dyak, dyakonèz yo nan men w, nou leve dam misyonè yo nan men w, nou leve pwofetèz yo nan men w, nou leve layik yo nan men w. O alelouya, nou leve chak manm de legliz k ap fè yon travay nan minit sa. Dye damou, devan twòn ou, Seyè Dye, paske w konn bezwen legliz ou, Bondye, ou konn nesesite legliz ou, Wa dè wa. Ou konn bezwen asanble ou, chè Seyè Dye. Nan minit sa, nou leve legliz Life Care Outreach Ministry devan w. Wi, chè Seyè Dye, nou leve lanj de legliz devan w. Nou leve madanm ni devan w, chè Seyè Dye. Nou leve le kò pastora e dyakona devan w, Bondye. Nou leve chak ouvriye de legliz la nan men w, Dye damou. Ou konn bezwen legliz Life Care Outreach Ministry. Ou konn sa k ap travèse legliz la, Bondye. Ou konn soufrans legliz la, chè Seyè Dye. Men piske w se Bondye, nou mande w, chè Seyè Dye, ou va rantre, o alelouya, ou va fè wout pou legliz Life Care, Bondye. Kote k pa gen wout, chè Seyè Dye, ou va pote yon inite pafèt nan legliz Life Care Outreach Ministry, chè Seyè Dye. Ou konn bezwen chaken de nou anndan. Ou konn bezwen chaken gwoup ki anndan, gwoup dam, gwoup dòm, gwoup sekou, o alelouya. Ou konn bezwen yo, Bondye. Ou konn bezwen youth yo, chè Seyè Dye. Nou mande w va transfòme legliz Life Care Outreach Ministry, o, avèk yon inite pafèt, chè Seyè Dye, kote youn ka padone lòt de tout ton kè, kote youn ka padone lòt de tout panse, kote youn ka padone lòt, chè Seyè Dye, avèk yon kè ki sensè, avèk yon kè ki ouvè, avèk yon kè ki ranpli avèk lanmou, lajwa, chè Seyè Dye, paske w di nou, chè Seyè Dye, si nou pa travay sou kò espirityèl la, si nou pa travay sou kò, o alelouya, sèke nou pa gen okenn kote ke nou prale, chè Seyè Dye. Pèmèt ke nou travay sou lavni, pèmèt ke nou panse sou lavni, pèmèt ke nou panse etènèlman, olye ke n ap panse avèk dè choz perisab, avèk dè choz efemè, avèk dè choz ki pral disparèt nan kèlke segond, nan kèlke minit, nan kèlke jou, nan kèlke ane, yo pral disparèt. Wi, Senyè, nou beni non w, Bondye. Nou glorifye non w. Nou egzalte non w. E se konsa nou adrese priyè nou avèk ou. Au nom de Jésus-Christ, ton Fils, Pitit ou. À lui seul soit la gloire. À lui seul soit la gloire. À lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Mèsi. N ap chante bèl kantik sa a nou jwenn. Mwen te fin pèdi nan yon chemen trè danjere. Mwen t ape kriye, m t ape rele, Jezi sove m. Apre sa, n ap chante Tout joyeux bénissons le Seigneur, 136 fransè, Chant d'espérance. Epi apre pou n pase pa sèvitè nou, frè Laurent, nan lekti pawòl Bondye. Mwen te fin pèdi nan yon chemen trè danjere. Mwen t ape kriye, t ape rele, Jezi sove. Letènèl. Ann nou aplodi frè Bernadin pou nou, silvouplè. Bon, an atandan, lè ap mache, paske nou pral plizyè lòt kote. Wi, ok. M mèt ale? Oh, ok. Sa se gwoup k ap fè lwanj yo. Nou pa menm bezwen al lakay nou. Tou rete la pou 6 desanm nan, n ap la tou. Mizisyen yo tou, nou tou la. Tout glwa pou Bondye. Lapè Bondye avè w. Alò, men atis yo anlè a, sou ekran, moun ki pral chante yo. E gen atis k ap sot isi a tou. E n espere tout bagay ap fèt pou la glwa de Dye. Lapè Bondye avè w. N ap ba w yon mizik anvan nou deplase. N ap mande operatè a. Konbyen moun ki konnen anba gras Bondye? Balanse men w. Rete anba gras sa. Operatè lage pou nou, nou pral chante Kòman m ka fè bliye gras Bondye. Si nou ka la maten an, se pa sa nou fè, se gras Bondye. An nou di alelouya! Nou ti volim. Volim. Mwen souke men. Volim, volim, volim. Kouman m ka fè bliye gras Bondye? Sa k ta pran m pou m ta bliye gras Bondye? Lè mwen malad. Lè mwen malad, se li ki geri mwen. Lè m gen pwoblèm, li ban mwen solisyon. Lè m pa ap travay, se li ki ban mwen manje. Engra kou ta engra. Mikwo, mikwo. Engra kou ta engra, pa ka bliye gras Bondye. Kouman m ka fè bliye gras Bondye? Sa k ta pran m pou m ta bliye gras Bondye? Lè mwen malad, se li ki geri m. Lè mwen malad, se li ki geri mwen. Lè m gen pwoblèm, li ban m solisyon. Lè m gen pwoblèm, li ban mwen solisyon. Lè m pa ap travay, se li ki ban m manje. Engra pou ta engra. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Zanmi te jete m, Jezi te ranmase m. Mwen te nan labou, li lave m, li sove m. Mwen te egare, li chache m, li sove m. Mwen pa wè rezon pou m ta bliye gras Bondye. Tout moun! Kouman m ka fè bliye gras Bondye? Sa k ta fè pou m ta bliye gras Bondye? Lè mwen malad. Lè mwen malad, se li ki geri mwen. Lè mwen gen pwoblèm. Lè m gen pwoblèm, li ban mwen solisyon. Lè mwen p ap travay, lè m p ap travay, se li ki ban m manje. Engra pou ta engra. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Mwen te nan peche, li mouri, li sove. Mwen te minote, se li ki libere. Mwen te kondane, li ban mwen libète. Oh, kouman ou ta vle pou m ta bliye gras Bondye? Tout moun! Kouman m ka fè bliye gras Bondye? Sa k ta pran pou m ta bliye gras Bondye? Lè mwen malad. Lè mwen malad, se li ki geri mwen. Lè mwen gen pwoblèm. Lè m gen pwoblèm, li ban mwen solisyon. Lè mwen p ap travay, lè m p ap travay, se li ki ban m manje. Engra pou ta engra. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Abandone, sosyete te jete m. Anba chenn peche, tout moun te meprize m. Jezi te leve m, li mete mwen sou moun. Mwen pa wè rezon pou m ta bliye gras Bondye. Tout moun! Kouman m ka fè bliye gras Bondye? Sa k ta pran pou m ta bliye gras Bondye? Lè mwen malad. Lè mwen malad, se li ki geri mwen. Lè mwen gen pwoblèm. Lè m gen pwoblèm, li ban mwen solisyon. Lè mwen p ap travay, lè m p ap travay, se li ki ban m manje. Engra pou ta engra. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Mwen te òfelen, li ban mwen yon fanmi. Mwen te nan mizè, li fè mwen viv ere. Mwen te iletre, li ban mwen konesans. Mwen pa ka bliye, m p ap ka bliye gras Bondye. Tout moun! Kouman m ka fè bliye gras Bondye? Sa k ta pran pou m ta bliye gras Bondye? Lè mwen malad. Lè mwen malad, se li ki geri mwen. Lè mwen gen pwoblèm. Lè m gen pwoblèm, li ban mwen solisyon. Lè mwen p ap travay, lè m p ap travay, se li ki ban m manje. Engra pou ta engra. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Anba gras Bondye, baka pa ka manje w. Anba gras Bondye, mwen jwenn sekirite. Anba gras Bondye, gen lavi etènèl. Fò m ta egare, pou m ta bliye gras Bondye. Pou mwen m ta fè bliye gras Bondye. Sa k ta pran m pou m ta bliye gras Bondye. Lè mwen malad. Lè mwen malad, se li ki geri mwen. Lè mwen gen pwoblèm. Lè m gen pwoblèm, li ban mwen solisyon. Lè mwen p ap travay. Lè m p ap travay, se li ki ban m manje. Engra pou m ta engra. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Tout moun ki pa anba gras la chita. Men tout moun ki anba gras la leve kanpe. Si w anba gras Bondye, si w ka la, se gras sa. An nou di alelouya! Si Bondye ba w de men, frape yo. Pow! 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 Si m ka la mwen menm, se gras Bondye. Lè mwen te egare, li chache m, li sove m. Tout moun! Engra pou m ta engra, m p ap ka bliye gras Bondye. M te kondane, li ban mwen li. Mizisyen, vou. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. M te kondane, se li ki libere m pi fò. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Jezi te leve m, li mete mwen sou moun. Oh. Engra pou m ta Konbyen moun Bondye mete sou moun yo maten an? Lè mwen te egare, li chache m, li sove tout moun. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. M te vin atè, se li ki bèl etènèl. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Kote se li ki libere mwen. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Jezi te leve m, li mete mwen sou moun. Konbyen moun Bondye mete sou moun yo maten an kote yo? Mwen te iletre, li ban mwen konesans. Engra pou m ta engra, pou m ta bliye gras Bondye. Anba gras Bondye, jwenn lavi etènèl. Engra pou m ta engra, m p ap ka bliye gras Bondye. Alelouya. Alelouya. Lapè Bondye avè w. Mèsi ou mèt chita. Men fò m di ou, lè m ap fè konsè, Bondye fè m gras, li ban m, bon, m pa di yon pakèt talan, yon pakèt don, men li ban m anpil don nan ministè. Si w santi w tris, 6 desanm nan w mèt vini paske m ap fè w ri anpil. Lapè Bondye avè w wi. Gen moun ki konn ap mande, Maestro, ou marye? M di m gen yon fi ki te marye avè m wi. Ou gen pitit? M di wi, m gen 10 toujou wi. E dènye a ki laj li? M di l gen 32 zan wi. E kouman w te fè fè l? Lè m fin marye, pas. M fin marye, m te lan yon ti travay bò Radyo Nasyonal Pòtoprens. Yo fèmen. Koudeta fèt, e pa koudeta non, e Jean-Claude Duvalier vin ale, tout bagay fèmen, e lan Leta m t ap travay. Kote gen anpil biznis. Kounye a la, mwen ak madanm nan, nou de a nan kay la, nou de a. Kounye a n ap jwe match. Nou premye, yon dezyèm, yon twazyèm, yon katriyèm, yon senkyèm, yon sizyèm. Lè m rive sou sèt, m di bon, sè m nan genlè fò n ta fè yon ti kanpe. Li di gade, sèvitè Bondye di croissez, multipliez, remplissez la terre. Marengwen te bezwen van pou l al Lagonav. Uit, nèf. Lè m rive sou nèf la, m di bon, e m pral fè kèk vèy de nwi nan salon an. M chache yon gwo bagay, m tann atè a. Epi m di m pral fè yon kout lapriyè. Sove m ap sove wi. Epi yon premye sware, yon dezyèm sware, yon twazyèm sware. Lè m sou sizyèm sware a, m tande, men bò lakay kote m te ye a nan zòn Kafou a, depi w tande l fè sizè edmi nan epòk sa, si w pa kretyen, w pa dyab, se rantre anndan paske lari a pa pou nou ankò. Epi vè minwi, m tande madanm nan di, Rene, Rene, leve w priye. M konn se de lougawou k anvayi do kay la. M kòmanse priye, glwa o Pè, glwa o Fis, Seyè, m konnen w pa janm bay piyay bò isit, bò lòt bò. Li di, ala yon priyè k long, papa. Kisa w konnen? E dizyèm nan li te bezwen, wi. Vizitez ki vizite nou maten an, nou kwè, jan frè Bèna renmen di li, se pa pou la premyè fwa, men n ap toujou kontinye wè toujou. E pa vre? Èske nou pa santi nou beni? Si nou santi nou beni, di a. Amèn. Avèk frè Jean René Charles, nou beni. E kounye a la, nou pral beni e kòbèy la nan sa Bondye ba nou. Nou pral beni e kantik nou ta pral chante la, frè Jean René Charles gentan chante li. Amèn. Alò, non, nou gen lòt, gras a Dye. Nou gen lòt. Anba gras Bondye, nou jwenn sekirite. Anba gras Bondye, nou jwenn manje. Anba gras Bondye, nou jwenn gerizon. Anba gras Bondye, nou jwenn tout bagay. Kounye a, nou pral konte byenfè Bondye. Se pa vre? N ap konte byenfè Bondye. Pou sa Bondye fè nan lavi nou, olye n ap gade ti pwoblèm ki devan nou an, voye zye nou dèyè pito, pou nou wè tout sa k pase dèyè yo. Bondye avèk nou. M santi nou distrè. M santi nou distrè. Olye pou n ap panse ti pwoblèm ki devan an, men konte byenfè Bondye pito. Sa l fè deja yo. Pou w wè ki kantite mèvèy li te gentan fè deja. Pa kontwole sa k devan an. Sa k devan an, li pa anyen pou Bondye. M ap ba nou yon ti kout temwanyaj. E lakay mwen, si nou wè m desann anpil, se fas avè sa k ap pase lakay mwen. Ou wè figi m tou nwa, lè m sezi l fè figi m nwa. Sa k ap pase lakay mwen. Lakay mwen la a, prèske pa gen kay ki rete. Pa gen kay ki rete, se kraze, se brile. Tank y ap tiye gang yo, se konsa yo menm tou y ap fè mèvèy. Ebyen, Bondye fè yo rantre lakay mwen, yo ouvri tout pòt. Yo rantre lakay mwen, men yo kite kay la sen e sov. Sèlman yo chavire tout bagay fas anba. Men, kay la rete sen e sov. Men timoun yo, ou konnen papa yo mouri, papa yo pa la pou kouri avè yo. Se manman an, bon m pa la. Ou pa konprann? Kounye a sa pòte m anpil. E sa k fè w wè m te kanpe, mwen di nou lonje men sou mwen pito, paske m santi m an feblès. Lonje men sou mwen pito pou nou priye pou mwen pito olye kenbe men. Se sa. Mwen mande pou nou ede m priye, paske pou timoun yo m santi m pa viv. Kounye a, manman yo on bò, yo on bò. Èske nou konprann? Gen de tifi ladan yo, on ti gason, ti gason on bò, de tifi yo on bò, manman yo on bò. Se sa k ap domine m. Ann konte byenfè Bondye. Sa pa anyen pou Bondye, li ka fè tout bagay. Ok. Quand le vol de la tempête, 126, français Chant d'Espérance. An nou kanpe, pandan w ap vin fè ofrann, an nou kanpe. Alelouya. An adoran. Amèn. Konbyen le non Bondye gran. Pami tout fanmi yo, pami tout pitit yo, pami tout pitit manman w ak papa w, se ou ki la. Se ou ki nan plas sa k ap adore Bondye. Genyen se kout poud ki tiye yo. Genyen se yon revokasyon yo fè dèyè yo. Genyen k al antre anba machin. Hein? Ou menm ou pa fè aksidan? Ou fè aksidan. Gen pami nou ki fè sik, ki fè kansè, Senyè a geri w. Anpil yo gentan ale deja. Konte les bienfaits de. Valè moun ki fou, epi ou pa fou. E ou pa fou, gen bon sans ou w ap mache. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Ala ou gran, Senyè. Ala ou gran, Senyè. Ala ou mèveye, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi, Senyè. Mèsi anpil, Senyè. Béni soit l'Éternel. Bondye beni w. E ou pral aklame e pwofèt Félix ki pral reprezante evanjelis Reynold an meditasyon. An nou aklame le Sentespri Bondye nan lavi. Bondye konn tout bagay e li va fè le nesesè, sa ke l wè ke ki nesesè, afen ke tout bagay va antre nan lòd. E kote nou va jwenn mesaj nou jodi an la, se nan Filipyen le chapitre 3. Filipyen chapit 3. M va li pou ou de vèsè premye o vèsè 13, à la gloire de Dieu. Au reste, mes frères, réjouissez-vous dans le Seigneur. Je ne me lasse point de vous écrire les mêmes choses et pour vous cela est salutaire. Prenez garde aux chiens, prenez garde aux mauvais ouvriers, prenez garde aux faux circoncis, car les circoncis, c'est nous qui rendons à Dieu notre culte par l'Esprit de Dieu, qui nous glorifions en Jésus-Christ et qui ne mettons point notre confiance en la chair. Moi aussi, cependant, j'aurais sujet de mettre ma confiance en la chair. Si quelque autre croit pouvoir se confier en la chair, je le puis bien davantage. Moi circoncis le huitième jour de la race d'Israël, de la tribu de Benjamin, Hébreu né Hébreu, quant à la loi, pharisien, quant au zèle persécuteur de l'Église, irréprochable à l'égard de la justice de la loi. Mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardées comme une perte à cause de Christ. Et même je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout et je les regarde comme de la boue, afin de gagner Christ et d'être trouvé en lui, non avec ma justice, celle qui vient de la loi, mais avec celle qui s'obtient par la foi en Christ, la justice qui vient de Dieu par la foi, afin de connaître en Christ et la puissance de sa résurrection. et la communion de ses souffrances, en devenant conforme à lui dans sa mort, pour parvenir, si je puis, à la résurrection d'entre les morts. Ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix ou que j'ai déjà atteint la perfection, mais je cours pour tâcher de le saisir. Puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. Frères, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant. Parole du Seigneur. Ke Bondye nan amou l kapab e touche kè chak moun ki tande e pawòl sa yo e yo va mete an pratik, epi pou le jour de la résurrection ke ou va twouve an Jezi Kris sa ke l te pwomèt nou. Ke Bondye gade w, ke Bondye kontinye fè wout avè w. E kote nou soti e fè jwenn lekti nou la, si nou ta tire yon tit pou li, nou te ka di l konsa: Ne vous confiez pas en la chair. Ne vous confiez pas en la chair. Rezon, se paske la chair a des désirs contraires que ceux de l'esprit. Lè on moun ki reste konekte an lachè, w ap fè les œuvres de la chair et les œuvres terrestres. Men moun ki konfye yo an espri, ebyen w ap fè des choses et des œuvres célestes. E youn ladan yo w ap renmen moun. Lè ke se Lespri ki dirije w, ou pa konfye w nan lachè, ou gen amou pou pwochen w. Ou renmen wè moun bò kote w. Ou pa kapab wè moun ap soufri epi ou kapab ede pou pa ede. Se sa ke Lesentespri li e fè nan lavi yon kretyen. E nou te kapab di w ankò, premye pwen nou, que désirez-vous de gagner? Kisa ke, ki dezi w, kisa w ta renmen genyen nan levanjil? Èske se lajan ke w ta vle? Oubyen èske se tout sa ki genyen nan mond lan w ta vle? Ou dimwens ke ou ta vle wè Kris lè ke l va retounen nan laglwa l? Paske si toutfwa ke ou ta vle, se lajan ke ou ta vle, w ap genyen lajan. Men a son tou, Labib di nou kisa e ki te kapab pli favorab pou yon nonm, si ke li ganye lemond antye, epi qu'il perde son âme. Lajan e tout bagay sa yo, yo genyen e plas yo nan lavi nou, men se pa yo menm ki primòdyal pou nou. Paske gon jou n ap kite tè sa, e n ap kite tout sa ke nou te posede. Kanè bank la, l ap rete la pou lòt moun ki pa t travay pou li, pou yo jwise l. Kay lan, l ap rete la, moun, gon lòt moun ki pa t menm konnen kote kay la te ye, ebyen se li, se la adrès li pral ye. Paske nou tout se pase n ap pase, nou p ap rete sou tè sa pou toujou. Ebyen, men se kòman ke e ki kote ou pral pase etènite w. Paske ou pral genyen lè ke ou va kite tè sa, ou antre nan yon somèy etènèl, ke ou pral rete ansomeye jiskaske Jezi Kris va retounen. E lè ke l va retounen kounye a, se pral kòman ke ou t ap viv, èske ou t ap viv pou Jezi oubyen ou t ap viv pou ou? E si ou t ap viv pou ou, se ou menm avèk Jezi kounye a k pral konnen, paske lè ke l vini, kounye a li se yon avoka, l ap plede pou ou auprès de son Père, men lè ke l va retounen, l ap retounen kòm jij, li p ap avoka w ankò. E pa genyen konvèsyon aprè lamò. E tout sa ke ou gen bezwen fè, se fè l pandan ke ou sou de pye w la. Se ke nou bezwen pou nou ini nou ansanm. Yon fanmi ki dezini, li pa kapab fè pwogrè. Yon legliz ki pa gen inyon nan mitan n, nou p ap kapab fè pwogrè. E pou nou gen inyon nan mitan nou, fò nou bay Lesentespri premye plas, non sèlman nan lavi nou e nan legliz la. Afen ke nou tout nou va konekte ansanm, afen ke nou va travay pou nou gen menm bi. Se ke si ke Bondye ba w yon bagay pou fè, ou fè sa Bondye ba w fè. Ou pa gade sa lòt moun ap fè pou di ke se ou k ta vle fè l. Pi gwo pwoblèm nou genyen nan legliz evanjelik, se ke nou genyen yon pwoblèm de plas, yon pwoblèm de pozisyon. Tout moun bezwen pozisyon, tout moun bezwen chèf. Tout moun bezwen pastè, tout moun bezwen predikatè, tout moun bezwen sa ke yo rele doktè, tout moun bezwen tout kalite de tit ki pli wo pou yo kapab mete yo sou yon chandelye afen ke lè yo parèt pou yo ka wè yo. Men tout sa se show business. Paske gen de tit ou genyen, chak tit ou genyen i gen responsabilite l. E ou anpil moun gen bezwen pou yo pastè, yo pa kapab frè. Men se non an yo ba ou pastè, yo ba ou yon tit, men ou toujou reste frè. Paske lè Kris va tounen, li p ap vin chache pastè. L ap vin chache moun ki fè volonte l. Li p ap vin chache evèk. L ap vin chache moun ki fè volonte l. Li p ap vin chache doktè. Li p ap vin chache enjenyè. Li p ap vin chache apot. Men l ap vin chache moun ki fè volonte de Dye. Rezon primòdyal pou ou menm pou sèvi Bondye, se ke se pou mande Bondye, pa èd di Sentespri, pou ke volonte Bondye fèt nan lavi w. Paske se pi gran byen ke w kapab genyen. Paske lè ke jou a va rive, ou pa pral avèk anyen. Ou prale, ou te vini toutouni, ou prale toutouni. Gen yon bagay ke nou pa m fè egzanp, gen yon bagay ke mwen wè nan zye m. Lè pi w ap pi w ap antre, pi w ap jèn, se lè sa w ap wè yon seri de bagay, de reyalite. Lè timoun nan fèt, li pa fouti leve l mache. Se ou menm ki pou pran swen ni, kote l kouche, l mennen l ap voye pye, li pa ka leve kanpe. Se ou ki pou mete zòrye, mete bare li pou fè l chita. Aprè lè l fin chita, kounye a l kòmanse rale, w ap retire bagay pou l pa kraze. Li tonbe sou bouch, li tonbe sou do. Epi yon lè ou wè l kòmanse kenbe bagay, li kòmanse kanpe. Lè timoun nan te fèt, li te bezwen yon moun ki pou te pran swen l. Te gen yon nès ki te pran swen l. Te gen yon fanmsaj ki te pran swen l, ki te ba l premye beny li, ki te mete premye ti rad sou li. Ebyen, se de menm lè ke nou pral kite tè sa a, fòk ou pral bezwen yon moun ki pou ba ou dènye beny ou. Se yon moun ki prale pran swen kò a avan ke yo voye li al remize nan remiz li. Men pou ki rezon nou pa ka viv youn ak lòt? Mwen menm mwen gen bezwen w, ou menm ou gen bezwen w. Pastè a gen bezwen w, ou gen bezwen pastè a tou. Se pa pastè a ki pli wo pase w, men se respè nou youn nou gen pou lòt. Paske se pa paske m gen konesans pase w m pa gade w pou moun. Se pa paske w ap travay avè m pou m pa respekte w. Paske si w pa la, travay la pa ka fèt. Paske fò m oblije kite biwo a pou m ale, ale nan White House la pou m al ede. Ou gen dwa se ou menm ki head nurse nan nan lopital la oubyen nan nursing home nan. Men lè se m di w pa kapab, moun ki anba w yo, lòt nurse, lòt LPN k ap travay ansanm avè w yo, ou dwe yo tout respè ke posib. Pase san yo menm, ou gen doub travay ke w pral fè. Ou gen doub de responsabilite. Men pafwa nou kite konesans nan mond sa pran tèt nou, nou bliye kote nou sòti. Paske nou youn ki te vini jan ke n te vini an. Si w rive kote w rive a, e paske Bondye fè w gras. Olye ke w konte les bienfaits de Dieu, olye ke w bay Bondye glwa pou gras li ki akonpaye w de chake jou, men w prefere sèvi avèk kote Bondye mete w epi pou kapab fè lòt enjistis. Se pa paske w gen mikwo nan men ki mete w pli wo ou siperyè moun ki chita nan dènye ban. Pafwa moun nan k konn chita nan dènye ban li pli close sou Bondye ke ou menm. Li pi kole sou Bondye ke ou menm, paske sèl espwa li se Bondye sèl. Men ou menm pafwa, paske ou gen konesans, ou mete espwa w sou konesans ou. Ebyen, gen yon jou k pral vini, w ap wè. Paske gen yon pwovèb ki di w, se nan grennen mayi y a kontwole bougon. Paske Bondye, gen yon jou k ap vini, kòm jodi an, Bondye pral konn tout moun k ap fè levanjil tout bon. Gen moun ki nan levanjil, se chita l ap mare. Ou pa wè li di w konsa gen de fo sikonsi. Se pa mwen ki di, li di gen de fo sikonsi. E deja nou kòmanse wè. Gen de zòm ki genyen, ki fè de chanèl televizyon. Yo ap pran de fidèl an otaj. Yo ba yo iltimatòm pou yo chache ap rele moun fè teleton. Pou yo ap mande pou yo pote lajan vini. E yo menm yo gen gwo mansyon kote yo pase ni nan Florid, ni nan North Carolina, ni Georgia, toupatou, ni Texas. Yo gen moun ke yo pran an otaj, madanm ki kite kay yo, kite pitit yo, ke yo kote yo ye a depi yo antre la yo pa ka sòti. Yo gon iltimatòm konbyen lajan pou yo ramase pa jou. Depi yo pa jwenn lajan menm manje yo pap manje. Alò kòman w kapab fè di m pou wè yon nonm ki sèvitè Bondye, ki toujou la k ap pwofetize anvan n pale l gentan ranpli, epi kounye a lapolis mete l anba kòd. Lapolis vin mete l anba kòd ak tout moun ki sekretè li, moun ki avèk li yo. Paske bagay la rive twò lwen. Labib pa janm di anyen ke sa l di an se pa yon verite. Li di w lè fo sikonsi, moun sa yo se son dè fo sikonsi. E moun k ap sèvi Bondye tout bon, pastè ki konnen ke pastè se yon apèl. Ou gen yon apèl pou vin pastè. E pastè se yon responsabilite ke Bondye ba w. Se pa tout moun ki resevwa apèl pou vin pastè. Ou gen dwa ale al etidye la Bib pou gen plis konesans pou travay nan legliz, men sa pa fòseman di aprè ou fini ke se pastè ou dwe ye. Ou dwe ret tann ke Bondye ba w yon apèl. Lè Bondye se Bondye k rele w, ou gen souplès, ou gen soumisyon, ou renmen moun ki kote w, ou respekte moun. Lè w pa wè moun nan, w ap rele l, mande l kote l ye, kòman l ye. Lè l vin nan legliz la, ou tou ap ancheri l. Men se pa moun nan, se si w wè l ou wè l, ou pa wè l ou pa wè l. E sa k fè Jezi Kris di w nan Jan, li di, Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Sela vle di lè ke ou se yon pastè, se yon bèje legliz ke ou ye. Si ou se yon pastè, ou se yon bèje, èske si mouton an grangou, kote ou pral lage l pou l manje? Ou dwe pou bay mouton an manje. Si mouton an malad, ou dwe pou pran swen l, ou dwe pou mennen l kote pou pran swen l. Se pa sèlman kontante w mete bèl vès sou ou, ou bezwen kòmsi se ou menm ki chèf, ou pi chèf pase Jantile. Ki konn di w lè Bondye anlè a, li lè yon kout loray fè, li di w Bondye anlè a tire, li rale zam ni tou l fè 2 bal anlè. Non, e pa pou sa, Bondye, si se Bondye k rele w, ou konnen kòman pou w pran swen e le Sentespri Bondye pral gide w. Moun ke Bondye rele ou pa mal pou konnen. W ap wè se yo menm k ap travay de dyòb pou yo peye legliz. Rezon, paske yo konnen yo pa gon bagay, yo gon seri de bagay yo pa ka antre ladan l. Yo kite le Sentespri Bondye gide yo jan ke l vle. E lè Bondye vle leve yo kote l ye a, l ap leve yo. E pandansetan ou wè yo gen yo gen 40, 50 an dan le ministè yo pa janm rich. Ok, yo pa janm rich. Ou ka wè machin y ap woule, w ap di monchè, e yon moun ki vin nan legliz la, yo gen pi bèl machin pase pastè a. Men pastè a pa wè sa ke ki frape zye moun. I gade responsabilite l, Li gade entegrite l. Moun ke Bondye rele a, li gen entegrite. Li konnen l ap sèvi Bondye jan ke Kris te mande l pou l sèvi l. Paske moun ki te gen dwa benefisye de levanjil se Jezi Kris. Paske se li ki te pran tout kout baton yo pou te kapab ba nou levanjil jodi a. Li pran lanmò pou l ka ba nou levanjil jodi a. Li menm ki pa t peche, li aksepte pran yon kò pechrès pou l kapab retire nou kote nou te ye. Men jodi a, li rankontre ak moun nan pakou l, li ba nou egzanp lan. Li rankontre ak moun nan pakou yo ki pa menm konnen l, ki tande pale de li, ki manyen wòb li tankou fanm nan ki te gen 12 an pèt de san. M touche l touche wòb li sèlman l geri. E l sèlman santi gon fòs ki sot nan li, li di gon moun ki touche l. E lè dam nan parèt li di dam nan frè w sove w. Li pa di fò w ban m 1000 dola, fò w ban m 2000 dola. Li rele, li gade kote l ap fè ransèyman, gen de foul ki mache dèyè l. Lè l wè lè a rive, li wè pou l voye yo ale konsa, li mande disip yo ansanm avè l, Kisa nou genyen la a pou nou bay moun sa yo? Paske yo la avè nou depi maten, nou pa ka voye yo ale konsa. Yo di, men kote nou pral jwenn? Kisa pou nou jwenn? Epi li di yo pran twa ti pen e de ti pwason, li bay moun manje. Sela vle di se sa k fè li di w, je suis le bon berger. Li pa sèlman ba yo pawòl la, men l konnen etan homme de la chair, li konn grangou tou, e l konnen si moun yo avè l tout jounen an, yo pa manje anyen, kòman yo pral pran wout lan pou yo retounen lakay yo san manje? Yo ka tonbe nan wout. Men gen moun nan l ap e mande w pou fè 40 jou, de pou fè 40 jou jèn. Men lè w pral lakay ou, li p ap ba w menm, menm yon gode kafe li p ap ba w. Sela vle di moun sa a, se pa apèl ke li resevwa. Pase moun ke Bondye bay apèl lan, l ap toujou genyen, gon w sèvant k ap fè yon gode kafe kite pou ou dèyè a. Lè w fini, y ap di w pou w pase dèyè w al pran. Sa k vle te y ap jwenn, sa k vle kafe y ap jwenn, sa k vle yon mòso pen, sa k vle yon pate y ap jwenn. Levanjil la se pa sèlman pran Bib la preche, pale fransè, pale anglè, fè tout bagay, pale an lang, se pa sa ki levanjil lan. Levanjil la se lè ke w ap sèvi, ou pran sèvi nan tras ke Jezi Kris te trase pou ou menm. Paske se Jezi Kris ki è le mèt de son evangile. Levanjil la pa gen lòt mèt ke Jezi Kris. Se ke si Jezi Kris rele nou menm k ap fè levanjil, nou dwe fè levanjil selon, selon la trace que Jésus Christ nous a été tracé. Si Jezi Kris te trase plas, tras la pou nou, se pou nou swiv chemen Jezi Kris te swiv la. Toutotan ke nou pa kapab fè sa, n ap wè n ap mache de mal en pire. Moun ki ki pastè tout bon vre ki resevwa apèl la se li menm ki pran pi gwo pi gwo so. Paske se li menm ki toujou nan fè mandyan pou l wè si la peye bil limyè a, pou l wè si la peye e bil legliz lan. Lè yon moun gon pwoblèm l oblije se li k foure men nan pòch li pou l kapab ede paske pa gen kotizasyon. Men lè w al kote atoufè, moun k ap fè, k ap fè levanjil san apèl yo, yo chache, moun sa yo se son des businessman. Menm jan w ale, w ale lekòl biznis, w aprann biznis pou fè biznis. Eben gen dèzòm y ale nan lekòl tewoloji se pou yo ka fè biznis. Anvan n manyen mikwo a li gentan ranpli l ap pale an lang. Epi li di w, li di w Bondye di l se ou genyen, ou gen 10,000 dola labank. Legliz la bezwen se pou al pran 10,000 dola a pote bay epi Bondye ap ba ou, ap ba w plis ke sa demen si Dye ve. Men 100 konte ki pou ki rezon 10,000 dola sa te la. Ki pwojè ke ou te genyen sou li? A men e sa k fè w wè yo fèk kòmanse mete w anba kòd. Paske depi ke w kite liy levanjil lan, w ap pran kòd. Hum. Pou nou fini ansanm avè w, lè ke w ap fè levanjil de Kris jan ke Kris mande a, ou nan yon kous. w ap prepare yon touneman. Paske lè yon moun k ap prepare yon tounman, li genyen dè egzèsis, li genyen dè mach a swiv, li genyen bagay pou l pa manje, li genyen dè egzèsis ke l pral fè afen ke pou l kapab rive atenn sa ke l bezwen, objektif ke l bezwen atenn nan. Mwen menm avè w nou gon sèl objektif, se wè Kris fas a fas lè ke l va retounen. Se sa notre ex. Oh, alelouya! Alelouya! Pòl, yon moun ki te k ap pèsekite legliz, se sa ke li di w. Li di w kote ke lè l rive nan, li ekri nan 2 Korentyen 5, 17, kote l di w ke, alelouya, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, et les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Rezon k fè l di sa, se lè l sonje kote ke l te ye. Anpil moun pa t menm vle kite l rantre nan legliz yo, paske yo konn ki moun ke l te ye, se yon brigan. Se moun ki pase moun a lenfinitif anndan legliz akoz de lalwa de farizyen. Men kan lè Kris e Bondye vin frape l sou lawout de Damas, non ki te Sòl pral chanje an Pòl. E pa gen moun ki ekri plis pase l. Pafwa lè nou nan levanjil, piske nou te priye avèk yon moun ki te bòkò, piske nou te priye avèk yon moun ki te konn nan klèb, avèk yon dam ki te ap fè movèz vi, nou toujou bay moun sa yon bra long kenbe. Kèlkanswa jan Bondye ta sèvi avè l, nou pa vle mache ansanm avè l, paske nou sonje kote l sòti. Men se pa kote w sòti ki fè w kichòy, men se ki kote w vle ale, ki destine w, kisa w la. Alelouya! Pafwa nou gade moun nan sou aparans. Nou toujou panse nou pi bon pase yon lòt. Pandansetan, se tyeke pou nou ta tyeke. Alelouya! Pou nou tyeke lavi nou, pou nou wè si nou sou labòn wout. Alelouya! Paske Bondye gade kè w, li gade sa ke ki anndan w, men se pa kò w li gade, se pa konesans ou l gade, men li gade kòman ke w sèvi avè l, kòman ke w sèvi a moun ki bò kote w. Pafwa n ap di nou renmen Bondye, men moun ki bò kote w la, moun pa ka rete kote w. Nan travay la, moun pa ka pwoche w. Nan legliz la, moun pa ka pale avè w. Nan vwazinay la, moun pa ka pale avè w. Ou se yon moun ki gen de figi. Ou gen yon figi lè w anndan legliz, lè w pami pastè, men w gen yon lòt figi lè ke w deyò a. Ki kote sa pral rive? Si w se yon moun konsa, ou gen bezwen chanje. Nou bezwen mande le Sentespri de Dye pou l pase avèk nou, pou fè kon pou fè yon chanjman bò kote nou. Nou bezwen yon chanjman radikal nan lavi nou. E pa yon chanjman k ap fèt konsa di jodi an landemen. Men se lè ke nou dakò, nou kite le Sentespri de Dye, nou di, men vwasi, Senyè, fè m sa ke w vle, fè m sa ke w vle pou mwen ye. Pafwa, nou gen twòp ògèy. Ògèy pèmèt ke nou pa kapab fè sa Bondye mande nou pou nou fè. Apèl la, li la pou ou menm vre, men w pa ka pwofese apèl lan, paske w pa viv pa lafwa, paske lè jis viv pa lafwa. Pa kite sa k ap pase nan mond lan. Paske lè ke se yon atlèt k ap prepare yon kous, k ap prepare yon chanpyona, li genyen dè jan pou l trete kò l dirman, paske ou pa kapab lage lavi w pou nan nenpòt kote, pou ale kote w vle, ou pa ka fè sa w vle, ou dwe rete anba soumisyon di Sentespri, si ke w ap rete tann Kris. Nou dwe rete tann levanjil di wayòm. Levanjil wayòm nan se li menm Pòl ap pale la. Li di w ce n'est pas que j'ai déjà remporté le prix ou que j'ai déjà atteint la perfection. Li pa pafè. Pa gen pèsonn moun ki pafè. Sèl pafè se Jezi Kris. Aprè li pa gen lòt ankò. Kèlkanswa non ke yo te ka ba ou, kèlkanswa tit yo te ka ba ou, kèlotè degre ke w te ka genyen, ou pa pafè, ni ke ou pa sen. Sèl sen se Le Seyè Jezi ki è sen. Li di, mais je cours pour tâcher de le saisir. puisque moi aussi j'ai été saisi par Jésus-Christ. Frères, je ne pense pas l'avoir saisi, mais je fais une chose, oubliant ce qui est en arrière et me portant vers ce qui est en avant. Je cours vers le but pour remporter le prix de la vocation céleste de Dieu en Jésus-Christ. Nou tout ki la n ap goumen, nou trete kò nou di. Gon seri de kote nou pa ka antre. Gon seri de konbèlann nou pa ka pase ladan yo paske nou genyen yon pri ke n ap goumen pou nou kapab ranpòte. Se sa ke Pòl ap di. Pòl te ka retounen ankò nan maspinen lè kretyen de legliz. Men piske apèl ke l resevwa pa pèmèt li retounen ankò, e malgre lèzòm toujou ap fè l sonje se yon brigan ke l te ye, alò li di w li bliye tout bagay sa yo le pase. Pafwa gen moun ki vini, lè w wè Kris ap fè wout avè w, lè Lesentespri gide w, ou gen lè moun bò kote w ki wè chanjman, y ap di w w ap fè enteresan, w ap fè enteresant. Men pandansetan, yo pa konnen kote w sòti. Nou tout, Bondye pa pran nou menm kote. Lè w sonje kote w te ye, e lè w sonje kote w te ye, sa w te konn pase, e si w jodi a w la, ou ka di menm jan avè Pòl, si je vis maintenant, ce n'est pas moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. E lè ke w sonje kote w te ye, ou pa ka fè levanjil menm jan ak tout moun. Lè w sonje kote Bondye pran w, oh, ou pa ka fè levanjil menm jan ak tout moun. Menm lè tout moun ap fè jwèt nan levanjil, ou pa ka fè jwèt nan levanjil. Menm lè tout moun, alelouya, y ap defann lajan, y ap defann plas nan levanjil, y ap defann tan, alelouya, y ap defann les biens, les richesses sur cette terre, men ou menm, ou pa kapab viv menm jan avèk yo, paske ou konnen gen lesyèl pou gaye e ou gen lanfè, alelouya, pou epanye. Gen dèzòm ki gen konbyen tan, ki gen fè tout vi yo, yo se pastè, yo gen legliz tout kote, men yo pa janm ap frape lestomak yo pou yo di w yo sesi, yo sela, paske yo rete yo koube, yo humble themselves. Paske moun ke Bondye rele a, li humble. Li pa lè l rive yon kote l pral di moun se pastè l ye. Okontrè, li chita chita l la. E si gen yon moun ki konnen, y a di, si pastè a konnen, y a di, ah, men pastè Daniel chita dèyè a wi. Men pastè Félix chita dèyè a wi. Kounye a y a mande l pou l leve, pou salye. Men se pa li pa konn parèt, li gentan kouri, li pran plas devan l al chita. Paske ou pa humble yourself. Moun ki genyen, ki resevwa apèl la, se li menm, alelouya, se li menm ki pase plis mizè. Kote l rete, l toujou rete kò l tou piti, li rete kò l nan kwen. Paske l ap tann ke pou Lesentespri leve l. Kisa lapawòl de Dye di w? Li di w pou w abese w. Lè w abese w, Bondye ap leve w. E lè se Bondye k leve w, li leve w, li leve w nèt. Pa gen anyen k ap fè w chita ankò. Men, lè ke se ou menm ki parèt, ou toujou sou la banyè, se ou menm ki ap fè moun wè w. Ebyen, lè se Bondye ki mete w chita, pa gen moun ki ka leve w. Mwen di nou, an nou humble, humble yourself. An nou bese nou pou Bondye ka leve nou. Pa goumen legliz, pa fè zigzani legliz, pa gen jalouzi legliz, poutèt tit, paske o dènye jou, tit p ap mennen okenn kote. Se kòman ke ou sèvi Bondye, èske ou kite, alelouya, levanjil de Kris la briye nan lavi ou. Se pa ou k pou di moun se kretyen ou ye kote ou ye. Se pou yo wè gon diferans. Se moun ki pou gade aparans ou. On lè y a mande w ki moun ke w ye. Men se pa ou ki pou pral di moun men ki moun ke w ye, pandansetan zèv ou pa pi bon ke moun ke w ap di moun ke w ye. Ou si w bezwen moun respekte w, se ou ki respekte tèt pa w. Si w pa respekte tèt ou, pa gen moun k ap respekte w. Moun ki vle respè ou, ou travay pou respè w. M pa ka mande w pou w respekte m, Pandansetan mwen menm, mwen pa gen respè pou ou. Kèlkanswa otorite w, kèlkanswa wotè w, kèlkanswa gwosè w, kèlkanswa grandè w, ou pa ka mande moun pou yo respekte w, pandansetan ou pa respekte moun. Menm lè moun nan ap travay avè w, ou dwe l respè. Menm lè moun nan pa gen pou l manje, ou dwe l respè. Menm lè moun nan te rete lakay ou, ou dwe l respè, paske l se yon moun menm jan avèk ou menm tou. Pòl di, J'ai battu de bon combat et j'ai achevé la course. Et maintenant, la couronne de vie m'est réservée. Le jour où le Christ sera venu. Ebyen, rekonpans nou va anpil. Rekonpans ou va gran devan Kris. Se pa lè moun ap ba w de 3000 dola isi pou sèvis ke ou rann yo ki bon. Men se lè ke ou va rive devan Kris pou l di w, men plas mwen te rezève pou ou, mon fidèle serviteur, vini chita kote m. Men poukisa w t ap pase mizè yo, men poukisa yo t ap meprize w yo. Alelouya! Kòman ala kontan ou va kontan, ala chèlbè nou va chèlbè jou sa a. Lè jou sa a va rive, alelouya, an nou batay pou lè jou sa a va rive, pou l pa di nou mete nou deyò, ravisè, les chiens, alelouya, alelouya, an nou konbati di bon konba, an nou reste dan lafwa, afen ke lè Kris vini pou nou kapab resevwa le pri de la vokasyon selès an Jezikri. Ke Bondye gade w, ke Bondye sanktifye w, ke Bondye fè wout avè w, ke Bondye touche lavi w, ke Bondye ouvè lespri w, ke Bondye pase avè w nan tout chemen ke w ap pase. Bondye beni w. Ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Mwen va jenouye nan pye li, pou m ba li tout onè l merite. Lè sa kè nou va ranpli avèk jwa, lè n a wè nan bwa Jezi. Ki gran jou, ki gran jou, ki gran jou, jou sa va ye. Mwen va ajenouye nan pye li, pou m ba li tout onè l merite. Lè sa kè mwen va ranpli avèk jwa, lè n a wè m nan bwa Jezi. Bondye beni w. Nou di Bondye mèsi pou jan n te sèvi avèk evanjelis Renòl pou l te pote meditasyon sa a. Alò, n ap mande si ta gen yon moun nan sal la ki poko fè lapè avèk Jezi aprè tout bèl mesaj ou fin tande. Èske ou pa wè moman an li favorab pou ou, pou w ta asepte Jezi kòm Sovè e Mèt ou? Si ou vle fè sa, ou kapab apwoche, gen de sòlda, de minis de Dye ki kapab fè sa pou yo inisye ou nan fanmi Kris la. Kèlkilanswa moun ou ye a, jèn kou gran, Dye fè apèl avèk ou. Vin jwenn Jezi, pa kite two ta bare w, paske jou a pwòch. Li ka jodi, li ka demen, nou pa konn ki jou, men Jezi Kris pa lwen pou l vini. Bondye beni w, Bondye avèk nou, lapè de Dye avèk nou. Se te sèvant ou, sè Lumena Michel, ki t ap adore avèk ou. Ke Bondye beni w.